Blo blo, sa se sa ki gen rapò avèk Lig dè Nasyon an. Sa se gwoup A, Ayiti tonbe nan gwoup A. Donk gen Ayiti, Costa Rica, Trinidad, Curaçao, epi Nicaragua, Repiblik Dominikèn. M panse gen 6 ekip nan gwoup la, sa ka rive Ayiti gen dwa pa jwe avèk tout 6 ekip sa yo. Paske yo gon jan yo pral fè l. M panse pral gen 2 ekip ki pi fèb epi pral gen 4 ki bagay, k ap gen 2 k ap pi wo. M panse 2 ekip k ap pi wo yo, m panse se Ayiti epi Costa Rica, m panse konsa l ap ye. Alò, m panse y ap pral fè l jan yo dwe fè l la. Alò, m panse ke Nikaragwa tounen vin jwenn Ayiti ankò, tounen vin tonbe anba men Ayiti ankò. Repiblik Dominikèn ankò, bon, nou p ap pè ni Repiblik Dominikèn, ni Nikaragwa, nenpòt nou jwenn, nou p ap pè yo. Alò, m panse se konsa yo pral fè l. Ebyen, paske nou gen 2 jwè ki nan wot nivo, jwè yo pral pwouve yo, yo pral demontre kisa yo ye. E m panse yo pral bay tout fwa yo, tout lwa yo pou yo kapab fè sa yo dwe fè, pou yo kapab mete Ayiti nan wot nivo a. Ebyen, si w pa tande m ankò, se paske w pa abòne ansanm avè m. Ebyen, ou menm k ap gade m, abòne, pataje, kite yon kòmantè, di kisa ou renmen e kisa w pa renmen, e di kisa w prevwa pou Ayiti nan sa ki gen rapò avèk Gold Cup la. Ebyen, babay tout moun, m renmen tout moun, ou menm k ap kondwi, pa bwè, ou menm k ap bwè, pa kondwi. N a wè yon lòt fwa, babay.